Yo, m pa konprann. Ou pa bon menm. Ann ale, ann ale, kanpe nan kwen an la. Ay. Sa w gen w ap di w pa konprann mwen? M p ap kanpe, m p ap kanpe, chita. M pa ka, ou konnen m pa ka kanpe. Ay! Sa w konnen? M wè w pran tan pou pale. Si w konnen sa w pral di m nan, li pa enpòtan, ou pa menm bezwen di m. Sa w konnen k pase menm? Ou konnen m t avèk ti fi, m ak ti fi a. Nathalie menm. Ah. Se ou, se, Pe la, menm, pe la. Ou poko menm kite m, se sa m Se sa k fè m pran bann nan fanm nan. Ah, monchè, lè fin ankò, imajine w. Ou t ap pale ak fanm nan byen se vre. Ou vin leve, ou tande vòl Nicaragua, w al Nicaragua. Hein? E, li pa t ap pi bon. E pa m te rive Nicaragua, m pran pou Miami. E pa sa. Imedyatman m rive Miami, kounye a m t ap voye chèche fanm nan. Fanm Ayiti, bòs, depi w gentan ale nan lòt peyi deja ou gentan pèdi yo, bòs. So, met sa nan, ou te mèt ap voye kòb pou okipe w pa yon fanm. Hein? Ou pa yon fanm ankò. Ban m pale w. E gon fanm la. So, men, se zanmi, zanmi mennaj mwen, monchè. Kounye a la, tankou m toujou ap pale manzè de ou. Monchè, pa pale manzè de mwen. Ki kote fanm nan ye? Tann mwen, men. Ki kote fanm nan ye? Tann mwen. Tan m pa di w anyen ankò. Ou deja fin fè ba. Ou gentan mete m nan yon lòt pozisyon la, ale di ou fè 3 mwa Nicaragua. Menm 100 dola ou pa voye pou mwen. M pral jere w pita. Di yo pran fanm nan vin ansanm avè l pou mwen ya. Tout bagay. Klay. Kray, krananay. Ok. Kounya la m pral pale avèk manzè. Ta. Oh. M bliye telefòn mwen, m t ap tou rele l la. Ebyen men sa w fè, ou konn sa w fè? Mwen m ap fè yon ti tann ou la. Sa w panse si m ret tann ou la? Epi ou menm ou pral kote, ou pral chèche l. M pa konn kote m ap jwenn li non, men tann mwen la, tann mwen la. M ap gentan kouri rive pran telefòn mwen lakay, m ap rele w. Pi ankò ban m manti. M ap tann, m ap tann mwen la monchè. Ale, ale. Tande, so, men anvan tou sa fanm sa pa fonksyone, dyaspora w ye, li pa fonksyone san kòb. Ebyen tann mwen la non kote w ap pran. Se mwen k ap prale. M ap tann ou paske m wè w pè leve. M leve w pou ale mwen. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. N ap pale. Ok, ok frè. Men mwen ki dyaspora. M poko menm konn pale anglè. Yon ti bout chòt pou chire sou m. Kòm m gen may. M gen plan. Ey madanm, m wè tout medam yo ap lage kò yo nan Nicaragua. Konnen m anvi ale tou. Byen ale la toujou. Oh! Anmwey chouchou. Ou wè, kounya la, mete kounya la nan fimen tout lasent jounen w ap. Fò m fimen, wi. Vin pale avè m pitit. Mwen byen nan kanpe la pou. Ann al, ann al. Sa k gen menm? M pa t ap pale avè w. La ou gentan fè m yon bagay la m pa renmen paske imajine w chouchou, chak tan m ap pale pou pale pou bagay sa li pa janm ka tande m. Èske ou wè sa bon? Kèk dragon. Sa pi mal, sa pi mal. Mezanmi nou konnen m pa ka rete san m pa fimen. Oh, enben ale di si w pa, e nou menm ki rete san nou pa fimen an. Nou pa moun. Kite kann, kite kann, ti kann pran lakou. Ann pale. Ok. Sòm 23. Sa m toujou ap pale de li a. Misye apèn li pa antre, yo depòte misye. Pase misye, lè misye rive lòt bò a, misye t al nan dil bagay. Men yo depòte misye ak yon bon kòb. Oh, nèg la gen bagay nan men l, telefòn nan men misye 3G. Oh, 3G, yon flash. Oh, bous. Oh! Ou tande? Kounya la, m gentan pale, m sot pale ak misye kounya. So, misye di m l ap tann, wè m, telefòn mwen m pase pran, m gentan ba w plizyè apèl la. Men telefòn ou pa sonnen, m pa konn si se, ou konn vye peyi sa pa gen kouran, e sa k fè sa. Kounya la, ann ale nou p ap rete. Ann ale pitit mwen. Kote w ye? Non, tann, tann. Bebe. Kè m cho. Non, èske nou mèt al ak cheri a oubyen l ap rete? M pa konnen, sa pral depann. Ou prale oubyen w ap rete? Bon, mwen m prale tou, fò m wè dyaspora a tou mwen. Kòman fò wè dyaspora a? Kòman m pa ka wè l tou mwen menm? Oh, tande. Sa, ok, sa w bezwen ak dyaspora? Mezanmi, m pa bezwen l, men m bezwen wè l. Sa vle di mwen m pa dyaspora, ou gentan pa bezwen m ankò. M pa di m pa bezwen w. Oh, m pa anvi wè l mezanmi. Depi avan yè nou pa wè. Oh, e pa sista m ye? Sista wi. M ka bezwen wè l. Ah, lè di si sista wè dyaspora, fò w wè dyaspora sista? Wi. Non, non, tounen, tounen, tounen. men m pa konn afè m. Ou pa konn afè nou? M pa konnen non. Fò w prese, fò w prese. Lè fini, lè w rive, tande, lè w rive, pase misye pa tèlman bagay. E lè w rive, menm si w wè yon ti jan, ou pa bezwen pè, gen lajan, paske lè w rive, ou ka wè yon ti jan, ou gade sou aparans, men se salòp, misye salòp depi Ayiti. Men kèk kokorat? Non, li salòp depi Ayiti, kòman yo di w nèg k ap woule Mercedes Benz Miami, nèg la pase Nicaragua, li tonbe, kounye a yo depòte nèg la, w ap pale. Ou konn bon m di w nan dil kou. Ou ok, m pral gade m wè. Ou konnen gen de moun ki gen san salòp la nan yo menm depi Ayiti, nèg la rive, li toujou salòp. Dakò, m konprann. Byen, ann ale. Oi! Bonswa. Gade l. Bonswa. Wi, se. Nou gen menm koulè tèt. Wi, wè, nou sanble. So, èske li pa tèlman abil nan kreyòl la? A di, fò li pale, wi, men ou konnen dyaspora. Dyaspora, ou pa pale tèlman. Enben, m ap kite w la, avè l, m ap kite w la. Ou tande, so, degaje. W a fè ti eskize mwen paske. Salut. Salut. Alò, w a fè ti eskize mwen paske m pa tèlman pale kreyòl la byen. M pa konn èske ou tande kisa mwen di a. Yeah. Ou tande? T'inquiète. Ok. E, non pa mwen, ou konnen l deja, m byen si pa pito di w Dyaspora sèl? Yeah. E, an reyalite pa sa l ye vre. Ok. Se non an yo ban mwen konsa, men pa sa l ye. Ou konnen, n ap jere ti ekonomik nou, nou yon jan. Ok. Ou konprann? Ebyen ok, di mwen non, apre sa, Papito pa te di ki tan di w tout bagay? Yeah. E m byen kontan.